sa n ap tann yo fini. N ap tann yo bon epi. Se lè M tèlman renmen ti plezi sa. Èske nou konn sa m ap fè pou nou? E wa koupe m ap mennen nou tout wi. L ap bon, pou plezi. Yo men, Wawoube twò raz men. De Cameroun nou prale monchè. M pa ka pral mennen madanm mwen Wawoube men. De Cameroun men. Ou wè ki fanm gen nan menm nan frè. Kote la, n ap byen pase wi. Byen pase sèlman pitit. La se pa kite Thomas paske A m pa konnen sa pral depann mwen de. Sa l ap fè m devan. M pa ta swete mwen ate kite Thomas paske mwen renmen l anpil. Wi, 3 zan maryaj, e pa rès non, gad jan n ap byen pase. Pitit nan vant madanm wi. Sa k di w pa nan vant frè? Ah, dimanch la n ap pull up Kabarè cheri, nan Kabanèt li ye cheri. Pa plas. Piti vini a, depi nou menaj madanm mwen avè m, ou konprann? Madanm mwen toujou la mwen menm. Mwen marye mwen. Lòt madanm pral marye wi. Se ou k ap parenn frè m. Ebyen lè a kòmanse mari la, nou pral ale men. Nou prale. Ou menm ki nan machin ou k ap tande m. Dat sa kote w te ye? Ou pa rantre non. Kote w te ye a zanmi w yo mèt tou al dòmi la. E kay Dalove la m te ye wi. Oh mwen menm bezwen vini ou mèt tou al dòmi. Yeah, fuck, fuck a trap baz. Yeah, ou di w pa renmen Thomas Zex, e si w vle i. Ou di w pa renmen Team Solèy, e si w vle i. Ou di w pa renmen Dave Zaki Nego, e si w vle i. Yeah. Yeah, man. Jan m grangou la men, ban m al kay Dave la men, m a jwenn yon ti manje men, m pa konnen, ban m ale. Kiyès? Thomas. Bonjou madan Dave. Bonjou. Kòman w ye? M anfòm wi, vin non, vin chita. Ebyen Thomas, w ap fè yon ti chita m pral rele l pou ou. Enben al rele l non, m ap tann li. Dakò. Dave! Cheri a poko leve non. Cheri! Cheri! Baby! Thomas vin kote w. Hein? Kot misye? Men nan salon an wi. Kite m ap vini. Ok. Wo! Ak gen la frè m. Ah, m wè m pa wè w, m chache wè w, ou menm k ap fè sa. Ah, frè m t al wè w nan baz. Ah, ou konnen menn, m t al fè ti plezi a madanm mwen menn. Yo bro, m p ap ba w manti menn, m te tèlman renmen plezi yè swa menn. Yo, pa panse m fre non. Ou pa fè m leve ta konsa. M te gentan leve bonè menn, m konnen menn. M al fè ti kouri menn pou vant la kase menn. Bout bagay vre wi. Ou konn sa monchè menn. Yo frè m, sa w panse pou n ta mennen medam yo a? Cheri, m prepare yon bagay pou ou wi. Se vre? A wi, ou ka vin a Thomas wi. Non, non, non. fanm gen nan men wi. M santi sa wi bro. Madanm ou bije wi papa. Gad valè ze l ba ou, l ba w plis pase m wi menn. Sa pa fèt non papa. Ou genlè visye menn. Sa pa visye menn, vin ka patnè m bay. Bif la bon. Bif la bon. Ah wi, madanm nan fòt wi menn. M pral marye lòt semèn lan si m ka manje bonè. Ou mèt fè sa. Ou pa ede menn. Ah, jis mete mete menn. Ah non. Bagay glase nan frijidè m tout moun la. Se sa m pran wi. Yo ase vite tou. M konn sa. Yo, li a kache pou jan m manje a menm. Konsa m manje papa. Pa gen pwoblèm monchè. Ba madanm mwen li, m manje konsa papa. Yo pa gen chou non menm. E pa lakay mwen ye. Men papa, nan wa oube a menm. Mwen pa fè l konsa. Ah, ou konnen wa oube se lòt bagay monchè. Yo, ou pa tande mizik mwen an menm. Cheri, m pral prepare m pou m sòti wi, m pral chèche yon bagay. Pa rete non. M pap rete. Ou pa konnen m jalou. Dakò, m pral prepare m. Ebyen ok babe. Mèsi pou manje a. Pa gen pwoblèm. Dakò babe. Yo, ou genlè poko tande mizik mwen menm. Non menm. Ki mizik? Update tèt ou a menm. E m fè l? Oh! Bon tande Thomas Z la toujou alamòd la. Yo, bout mizik wi menm. Sa rèd frè. Nou gen yon nou pral lage la medam yo la Jen vire frè. Sa, sa ap rèd frè. Tout fanatik yo ki tap tann li la menn. Mizik sa fè 1 milyon view wi menn. Yo, lè map tande update tèt la menn. Wè erè nèg yo fè nan mizik la, se pa san yo pa nonmen non menn. Ah monchè, ou pa ou pa anyen monchè, sa pa erè monchè. Ah wè ou t pa fèl vre m di nan se nèg yo pa nonmen non ou pa di anyen. Oh, ou pa anyen. Ah non monchè, wap fè mizik la. Ou poko tande l ebyen? Wap de la m fèl la. Wap fèl monchè. Toujou m ka pran ti bagay menn. Pran ti bagay. Update tèt ou, mizajou, mizajou. Update tèt ou. Yeah, nou bitch. Ou genlè parèt an grenn Oh, monchè. Oh. Thomas Z toujou alamòd. Alamòd. Manje a bon anpil baz. Cheri. Wi. M fini wi, m ap sòti. Bèl wi. Mèsi. Thomas, m ap kite w la ansanm avèk Devi. M ap sòti m va kote zanmi m. Ok, madame, mèsi. Dakò cheri. Bon. Mwen m la tou menm gen m al travay wi menm. Enben, byen ale la menm. Pa al mete deyò non. Non jwi w la menm. M ka rive sou nan baz mwen ba mwen plas menm. Waw depi lè m wè Dave la m santi yon lòt bagay. Sa m pap janm bliye ankò se moman nou te pase yèswa. Yon moman m pap janm bliye nan vi m. Li gintan vrèman manke m. Depi m kouche, se avè l sèlman m ap panse. Se sèl li k nan lespri m. Apre li, pa gen lòt ankò. Menm mennaj mwen m prèske abandone pou li. M pa ka viv san li ankò. Li gintan vrèman manke m. M pa wè kilè pou m rankontre avè l a de. Waw! Li vrèman manke m. Kisa pou m fè pou m rankontre avè l? M pa ka tann ankò jou sa. Kit Dalove se zanmi, kit Dalove pa zanmi, m vrèman regrèt sa. Fòk li chita nan de pla men m. Fiyèl cheri. Kòman w ye menm? Pa pi mal non kòkòt e ou menm? Hey banm nouvèl fiyèl Dave. Ou konnen li la, li anfòm wi. Mezanmi gad yon madanm bèl. Sa k ta di m ta wè la jodi a? Ebyen, kòm yo di konsa, de moun pa konn kont, de kretyen viv ap kontre. Cheri. Kounye a nan travay ou sot la? Non, se pa nan travay non, m prale kote yon moun la epi pou m te ka. Mwen menm tou, m te fin prepare yon ti bagay pou Dave, epi m di l m ap sòti, li menm di m pa pran tout tan dèyè. Ban m nouvèl li, kòman l ye? Li anfòm, ou konnen. Jan m wè w bèl la, ou kwè l bèl konsa tou? Li anfòm, li vin bèl. Ey, L ap fè m pale, wi, depi lè apre maryaj la. M ta swete pou n kenbe konsa. Wi. Ou wè sa m di w lan, epi kòm e prese m prese. Fò m ap vin lakay ou, pou m ba w nimewo. Pou m ba ou l pito, paske ou konnen m pa. Dakò. Epi oke. Mèsi cheri, ebyen n ap pale. Koute w fiyèl, w a salye fiyèl mwen tande. Dakò cheri. Dakò cheri, m pa m prese. Dakò koko. Oh, Black. Ake la papa. E pa m pa ou menn. Bon Dave la m sot la e papa. Oh, pou mwen mesye. Sa byen pase frè. Ah, fò ale papa, paske misye ban m yon ti manje jodi a. Bagay malè. Manje a gou wi. M pa visye papa. Gade m non. Oh.